Bonswa tout moun, kòman nou ye? M swete tout moun anfòm. E jodi a mwen pote 8 vèb iregilye pou ou, 8 vèb anglè iregilye ke w ap bezwen konnen pou w ka pale lang lan pi vit, avèk tout example. Ok, ak tout egzanp, m pote yo ba nou pou ede nou. Mèsi a tout moun ki abòne avèk nou lè yo wè ti plis la nan foto nou. Mèsi a tout moun ki fè kè a vin wouj. E lè konsa, fè kè m kontan. Mèsi a tout moun ki met videyo a nan favorites. Li fè ti bouton kare a vin jòn pou yo kapab retounen nan videyo a nenpòt lè ke yo bezwen. 8 vèb iregilye, an nou kòmanse. Are you ready? Èske w prè? Alright. Nou toujou prè. Gen moun ki di, I was born ready. Sa vle di m te fèt tou pare. Number 1. Read, read, read. Read, prezan, oubyen enfinitif. Past, read, past participle, read. Examples. I am going to read the newspaper today. Sa se prezan. Ban m bon egzanp nan le passé. Sa vle di m pral li newspaper e jodi a. E pase, I read the newspaper yesterday. Sa se pase. I have read the newspaper article about Haiti. Mwen te li yon newspaper article about Haiti. M pa di ki lè, so m itilize past participle. Read vle di lire. Meet, met, met. Example, li vle di rankontre. Example, I'm going to meet my friend at the airport today. M pral rankontre zanmi m nan nan airport jodi a. I met a friend at the airport yesterday. M te rankontre yon zanmi nan airport la yè. I have met my friends at the airport. Sa se past participle. Number 3. Ride, rode, ridden. Number 1, li vle di monte. Number 1, example number 1. I have to ride on the bus today. M ap monte nan bus la jodi a. Bon, m ba w yon egzanp nan le passé. I rode on the bus yesterday. E past participle, I have ridden on the bus before. Number 4. Ring, pase, rang, past participle, rung. Li vle di sone. Example, let me ring the bell of this house. Ban m sone bèl kay sa. Pase, I rang the bell of this house yesterday. Pase, pase. Past participle, I have rung the bell of this house before. Alright? So, example 5. Rise, rose, risen. Li vle di leve. Examples, the sun rises early today. Solèy la leve bonè jodi a. The sun rose at 6 a.m. this morning. Pase, m di rose at 6 a.m. this morning. Solèy la te leve a 6 è maten an. Past participle, the sun has risen. M pa di ki lè. Number 6. Run, ran, run. Li vle di kouri. Example, I want to run in the Olympics. Mwen vle kouri nan Jeux Olympiques yo. I ran in the Olympic Games last time. Mwen te kouri nan Jeux Olympiques yo la dernière fois passée. I have run in the Olympic Games, past participle. Number 7. Say, said, said. Li vle di dir. I want to say something else. Prezan. Mwen vle di yon lòt bagay. That's what I said yesterday. That's what I said yesterday. Pase. Se sa m te di yè. I have said something totally different. Mwen te di yon bagay ki totalman diferan. Past participle. E pou fini, number 8, see, saw, seen. Examples. I see what you say. Prezan. I, mwen wè sa w di an. I saw you yesterday. Mwen te wè w yè, pase. I saw you yesterday at the mall. A past participle. I have seen a lot worse than that. I have seen a lot worse than that. Mwen wè bagay ki pi mal ke sa. Kontinye etidye. Kontinye mete bèt sou nou. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. Pa gen kanpe nan bagay, non. N ap kontinye mete bèt sou nou. Ok, à la prochaine.